Lè m di nou pèp ayisyen an se yon pèp espesyal la, afè w pa bon, ou pa gen kòb. Men kòman fè w gate kredi w? Kounye a la m oblije, kounye a la, gon de seri de moun, yo te ka fè kòb. Gade, gon jou, a, gon jounal ki sòti, yo di konsa ke se premye fwa yo yon loan sòti ki easy, moun pa gen kredi pou kalifye pou li. On pil Ayisyen, yo te ka pran loan nan, yo te ka pran l mete nan biznis, fè biznis, ou pa ka gen biznis pou gen move kredi. Chache yon mwayen ranje kredi nou. Mezanmi, banm di yon bagay, nou pa gen kòb, kredi nou pa bon. Ou pa ka pa gen kòb epi tou kredi w pa bon ankò. So, imajine w, gen anpil moun, 95 pousan moun ki apply pou loan nan pa ka jwenn loan nan paske kredi w nan 530, 40, 510, 507. Wè mwen menm, se yon bagay ki enpòtan pou mwen. M pa jwe ak kredi m. Lè ti kredi w 750, 800,